Bonjou oswa bonswa zanmi m, sa depan de lè wap gade videyo sa. Si ou fenk tonbe sou chanèl la, mwen swete w byenvini. Epi tou pwofite abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou ou pa rate lòt videyo yo. Paske videyo sa yo ap itil ou, ou ka tou pwofite pataje yo bay yon zanmi ou konnen ki an detrès. Gen jou lavi a parèt lou, tankou tout pòt ki devan ou fèmen. Ou eseye, ou tonbe, ou leve, ou retonbe ankò. Gen moun ki ri w, gen moun ki di w pap janm rive. E pafwa, menm ou menm, ou kòmanse doute de tèt ou. Men non, Kite m di w yon verite, doulè w ap andire a pa pou tout tan. Chak dlo ki soti nan je w, se yon grenn fòs k ap grandi anndan w. Chak echèk ou rankontre, se yon leson k ap prepare w pou viktwa w. E menm lè tout kote fè nwa, sonje byen, fènwa pa janm dire. Fòk solèy la leve kanmenm. Ou pa fèb, ni ou pa pèdi, e tou lavi ou pa fini. Ou se yon moun k ap batay, yon moun ki gen rèv, yon moun ki fèt pou briye. Pa kite difikilte fè w bliye tout valè ou yo. Pa kite vye jouman moun ap ba w fè w pèdi direksyon w. Pa kite echèk fè w sispann mache. Jodi a ka difisil, men demen ka chanje tout lavi w. Leve tèt ou, seche dlo nan je w yo. Respire pwofondman epi kontinye mache. Paske viktwa w ap tann ou pi devan. Pa janm bliye, Bondye pa mete rèv nan kè w pou w echwe. Moun ki ri w jodi a ka se yo menm ki pral bat bwavo pou ou demen. Pa kanpe nan wout, paske demen se ka jou mirak ou. Si ou pa abandone, ou deja sou wout pou w genyen. Ou pi fò pase pwoblèm w ap travèse yo. Mwen di w ankò, ou se yon moun k ap batay, yon moun ki gen rèv, yon moun ki fèt pou briye. Ou se yon ganyan. Nou di w mèsi zanmi paske ou te rete swiv videyo a. Ou ka toujou pataje videyo a bay yon zanmi ou konnen ki an detrès. Yon zanmi ou konnen k ap andire de pwoblèm. Ou ka abòne si ou potko fè sa. Pwofite like videyo a pou nou, fè yon kòmantè pou ankouraje chanèl la grandi. Nou di w mèsi. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.